Satan! Sa gen piti? Gade misye la menm, misye apenn jore la menm. Poze badman. Kilè w te nan gym nan la? Ah, m te nan gym nan la. E pa not m la menm, m gade m wè w la epi m. Kounya m ap frape la, apre sa m ba yon ti basketball, m ba yon ti gade. Mwen fek to ap antre, papa. Ah, gade, se pa ou se. Sa gen freo? Sa k ap fèt menm? Pa wè w menm, e sa k fè la papa? Yon ti spò nou fè la, apre sa m al benyen maten. Kot mennaj ou menm? Mennaj, m pa gen mennaj menm. Pa gen mennaj menm. Nou kite lontan sa, sa fè twòp tan. M pa gen mennaj la menm. Pa madanm ou menm. Ah, ou konnen menm. Ou konnen menm, si madanm mwen la menm, si madanm mwen la menm, m ap jere l. M ap jere l, jere l, l ap fè bèl grimèl patnè m. Yon seri de kèk zanmi m pran. An gen zanmi pran. E wa, m konn yon moun avè li. M konn yon moun avè li. Ey men, ou konnen men. Yo, telefòn mwen ap sone men. Madanm mwen ap rele w men. Madanm mwen vre. Kòman w fè konnen men? Alo cheri. M sou palkè a wi bebe. Mwen sou palkè a m ap fè, m t ap fè yon ti egzèsis men. Yeah. Enben si w pa twò lwen cheri rive kote m. Ou avèk zanmi w? Sa pa anyen baby, si w palkè a mi ou ka pase avèk zanmi w yo, sa pa anyen cheri. Pa okipe w, m konnen w jalouz konsa ou menm. Men antouka cheri m ap tann ou. Men m ap avanse devan pou m ka rankontre avè w paske ou konnen pou nou ka pale paske gen anpil moun nan gym nan. Enben dakò bebe. Ok. Yo menn, madanm mwen t rele mwen menn, sa w ap fè w ap mache avè m menn? Ann frè non. Enben ok freo. Ann fè isi, se isi m pral rankontre avèk li. Mennaj mwen te sou palkè a la depi maten m ap chache l m poko jwenn li, l rele m pou m al kote l sou palkè. Kote n ap jwenn mesye a la? Li pa t di w kote w t ap jwenn li? Sou palkè a l di m. Men vye mesye la, al gade kote l ye. Bonswa. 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 Kòman w ye? Byen, ou menm? Ah, ou konnen m ap fè espò. Dat m ap rele w cheri, kote w te ye? Bebe, m te di sa, m te di sou palkè a m te ye, m t ap fè yon ti egzèsis anvan m avèk zanmi sa, epi ou rele m nan, ou wè m tou kite kote m ta ye, w ap gade w ap wè la, epi m tou kite l epi w wè m vin tann ou la cheri. Valè chache m chache w, si e pa medam sa yo m pa wè w. E wi cheri. Wi. M ta ba w jwenn mwen bebe. Konbyen tan w rele m pou fè cheri? Sa w fèt mwen? Mwen byen, gras a Dye. Bèl jodi an cheri. Ou konnen. Eskize m wi medam. Pa gen pwoblèm. Sa k genyen? Ou konnen m vin poze nou menm avèk de zanmi m yo sou palkè a. Ou bliye zanmi m nan cheri? M rekonèt li, m sonje w t ap pale m de li. Ok. Wi. Jan misye te di m li t ap pale avè w, li gen yon zanmi li renmen, m pa konn si se non medam sa yo. Non, e pa medam sa yo. Ban m rele l pou ou. Ok. Gade pitit, manzè fin fè nou vin la ansanm avè l, vin kot mennaj li pou fini ke se lòt moun l ap rele vin kontre a ti nèg la. E nou, nou pa fanm? Chaje pitit kapab nou gen dwa pa sanble avèk nèg la. Se lòt ti dam nan renmen. Kapab. Tèt chaje, fò m ta wè, fò m ta wè moun sa yo rele a wi, si l pi bon pase nou. Ebyen l ap vini, n ap gade pou nou cheri. Ok. Alo sista, kòman w ye, w anfòm? M pa wè w ditou. Mennaj mwen an gon zanmi l k ap mande pou ou sou palkè a. Ou ka vin kote l silteplè? Ebyen ok, dakò cheri, m ap tann ou sou palkè a. Vini kounya wi. Dakò sista. Oh! Ma chérie, kòman w ye? Men bon, si sa ou di w bezwen m. Mesye sa te bezwen w, li di m li gen yon bagay pou l eksplike w. Kòm mwen pa ka fè anpil rete sou palkè ansanm avè w non, m ansanm a mennaj mwen, m ap vini, m ap ale. Ebyen ok. Wi men mwen wi. jennonm, zanmi m nan di m ou bezwen m. Ah wi, mwen bezwen paske mwen avèk mennaj zanmi m nan. Non, m pa gen lòt mennaj. Ou konnen e sèl ou. Donk lè l rive la, m panse li pa t ap menm vini, men m wè vini la byen bèl. E sa fè m plezi. Donk non pa m se Ismaël e mwen. Non pa m se Sasou, cheri. Lè w ekri m ou wè l pran tan, se ke m okipe. Sasou, èske m pa ta ka ba w lòt ti sounon? Ba sa w panse? Sa pa ta pwoblèm pou ou? Sa pa ta pwoblèm? Ok. Donk, se, m sonje lè m te lekòl, m te lekòl, te gen yon pakèt demwazèl ki te nan klas la, men m te fikse youn. Donk, manzè te konn peye machin pou mwen, pou m vin lekòl, e peye machin pou mwen lè m ap tounen. Lè m pa gen kòb pou m manje, rekreyasyon l achte manje pou mwen, achte ji, tou sa, epi nou toujou ap mache ansanm. Donk, m ta renmen ke, menm si pa ta konsa nèt, men m ta renmen m jwenn yon moun konsa, tankou nan ou menm. M ta renmen yon moun konsa, malgre mwen, ou vrèman fè m plezi, malgre zanmi an rele w, men ou pa meprize sa. Eskize m wi. Ou te konn ansenye literati lekòl? Wi, m te konn. Oh, kòman ou te fè konnen? Si w pa konnen, ede m wi. Ant fransèz e ayisyèn, kiyès ladan yo? Ou tou wè se ayisyen, pa di m antre nan konvèsasyon nou tou wè se ayisyen paske jan m wè zanmi ap byen lage la. Oh wi, an pasan, ou te di zanmi m nan rele m paske ou te pou w te koze. Ou p ap koze ankò? Ah, zanmi an gentan dekonsantre m, m pa sou sa ankò, m dekouraje. No, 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 no.